Mèsi, Jonathan, se k ap fè manèv teknik yo. M panse nou abitye ak vwa ase. M se Jean Ismaël Valestin ki la avèk nou. Men se difisil, se difisil pou responsablite fè nou la aswè a. Men m ap gade posiblite èske m ap la avèk nou demen swa, oke? Piske gen aranjman ki dwe fèt bò kote pa m. Men m resevwa anpil mesaj, e se de mesaj ki dwe, ki sèvi m de boustè. De 6 è di maten mwen fin gen nouvèl la. De 6 è di maten mwen fin gen nouvèl la, ki dwe sèvi m, ki sèvi m de boustè. Gon mesaj mwen resevwa de sekretè jeneral pitit, alò, sekretè jeneral RDNP, n ap pale de Eric Jean Baptiste, ki rakonte eprèv pa l. Yves Marie Chanel, yo anpil moun k ap k ap eseye remonte moral ou. Ou konprann la m sot yè swa nan Boukante Lapawòl m ap di kòman m te kontan pandan wikenn nan epi m pral m pral resevwa yon mesaj a 4 è 40 nan maten. S on voice ki pral di m bagay yo pa bon ditou, ditou, ditou. Epi m pral gen yon ti, m gen yon ti sè m k ap viv ann Ajantin pou etid li, ki pral ekri mwen. Premye reflèks lè m wè ti sè m nan mwen ekri m nan, se pa abitid li ekri m nan lè sa a. Mwen tyen pou m te rele l dabò. Li di, Ou gen nouvèl yo? M di, Wi, papa m lopital. Li di m l ale. E se lè sa m pral pale avèk yon lòt sè m ki ap, ki t ap viv menm kote avèk papa mwen, Tampa. Ebyen, tout kay la, mwen te konnen y ap viv avèk kowonaviris, yo fè kowonaviris, yo tèste pozitif de kowonaviris. Men papa mwen, pandan tout wikenn nan, li fèmye, li pa t manje pandan tout wikenn nan, men yè nan lajounen, li manje. Li manje plizyè fwa. E yo te konn, m pa konnen non, e gon jan manje l te konn prezante kòmsi, pa egzanp, si yo fè yon manje pou li, notamman bouyon, fò yo blende li. Men yè li manje l nòmal, e l manje pen ak ze yè ankò. Sa vle di son, li bay anpil blag. Men son nèg ki trè plezan, pandan l plezan an ki rebèl tou. Gen bagay li pa aksepte. Gen bagay li pa aksepte. Lè mwen gen nouvèl la li mouri, se te vrèman yon chòk pou mwen menm. Se di, se mwen menm k ap anonse aswè a. Ki t ap pale avèk nou yè swa, men aswè a m ap anonse nouvèl papa mwen, Jeanty Valestin, ki te fèt premye oktòb 1956, 65 an sèlman. 65 lane sèlman ki mouri swit a kovid 19, jan mwen te di l maten an atravè yon pòs, ke Bondye nan syèl la resevwa ou, Papa Jeanty Valestin. Si Jean Ismaël Valestin, tout sa l ye jounen jodi a. M gen pwòp stil pa m. M raple m Guerrier Henry te poze m yon kesyon konsa. M pa renmen ekspoze moun pa m. M toujou asime responsablite m yo. Ou wè, m ka di nou grenn bagay, manman m ap viv Lendinò, m pa achte radyo pou li. Ou konn poukisa? M konnen lè l tande yon bagay de Jean Ismaël Valestin, ki efè l fè sou li? Ki efè l fè sou li? Ok? Men lè m vin la kòmsi m pa pale de moun yo, m pa vle ekspoze moun yo, m konnen lè yo gen yon nouvèl de mwen menm, tou resaman, papa m ap pale avèk mwen pou l ap di m, Ismaël, fò w trè pridan anndan peyi a, paske bagay yo, yo difisil, mwen tande w chak swa. Menm jan mwen gen yon matant mwen resamman k ap pale avèk mwen, k ap di m, k ap viv laba, li di Ismaël, pitit mwen, e konsa l toujou rele mwen, pridan, bagay yo pa fasil ann Ayiti, kisa w ka fè pou kite vye peyi sa a? E m te reponn li, se yon peyi m renmen anpil. M gen tonton m ki toujou, keseswa bò kote manman, keseswa bò kote papa, kouzen mwen, ki toujou ap pale avèk mwen, k ap montre m peyi a kòmsi pa gen chanjman pou li. Pa gen chanjman pou li. Enben, se sa la nouvèl. Lè mwen rele, se Jeanty Valestin, 65 an sèlman, premye oktòb 1956, 7 septanm 2021, 65 an sèlman, li ale kite nou, vwa pa m, piske m pa premye pitit li, se m pa premye pitit li, se Rodrigue Valestin ki se premye pitit li, mwen vini apre Rodrigue, e gen lòt moun ki vini apre mwen, gen Djoulie Valestin, yo anpil, nou anpil, men ki makònen, ki soude ansanm. E frè l, sè l yo, kouzen, kouzin. M konnen kou a, li menm, li fè nou mal. Men mwen, m oblije met gason m sou mwen. Nou konn sa sa vle di, lè w nan yon konba pou peyi, epi w ap resevwa jan de nouvèl sa yo. Se sa lavi. Jeanty Valestin, ki s on nèg ki gen stil pa l, ki trè plezan, jan m di nou an, men ki rebèl tou. Ki rebèl tou. Li ale kite nou. Nan kondisyon anpil moun pa t swete. Piske jodi a, ou konstate Ozetazini, pandan anpil atis ann Ayiti ap fui Ayiti pou ensekirite, men genyen atis k ap kite peyi a, k al jwe Ozetazini. Se kòmsi n te ka di, kowona li stabilize, yo gen kontwòl kowona. Ban m di nou, Jeanty Valestin devan, li mouri nan kovid 19 nan peyi blan meriken, t ale lopital, anbilans la ale avè l lopital, li pa rive kenbe, li pa rive reziste avèk kovid 19 la. Kovid la toujou la, fò nou pran anpil, anpil, anpil prekosyon, maladi a li egziste. Nou te toujou di l la, depi lè nou te deklare premye ka yo ann Ayiti, Boukante Lapawòl, Radyo Mega te toujou ap sansibilize nou. E jodi a, kovid 19 frape m dirèkteman. M te gen yon tonton m ki mouri deja, ki t ap viv Nouyòk. Se tonton m. Mwen di dirèkteman, se paske se papa m. Se papa m, nou gen eksperyans nou ansanm, nou gen pakou nou ansanm, nou gen bon e move kote pa nou ansanm. Misye t on bon nèg, yon djentèlmèn, yon nèg ki renmen tout moun, ki gen stil pa l, ki gen prensip pa l. On moun ke w te nyès, ke w te neve, ke w te pitit, ke w te sè, ke w te frè, si w pa konprann Jeanty Valestin ou pa t ap ka viv avè l. Men men menm, m viv avèk tout moun. A li t ap trè difisil pou m pa t ka viv ak papa m. Se stil pa l, li gen pwòp prensip pa l. Ban m di nou yon grenn bagay, m gen yon ti sè m k ap viv laba epi li trè prezan sou rezo sosyo. Li gon, m pa konnen non, gon epizòd l ap filme epi l lage sou rezo sosyo kote l ap fè diskisyon ak manman li, ti sè m nan. Manman di, nan lè sa w p ap soti. Monchè, misye t ap dòmi, tande pawòl la. Misye leve, se we we tifi anba baton. M pa konn si n konprann sa m di nou an non. S on sèn l ap filme wi pou li lage sou rezo sosyo, sou YouTube. Men li tande li pa byen konnen paske pitit la ap fè diskisyon avèk manman li. Bèlmè mwen. Li di w p ap soti. Monchè, misye tande diskisyon an, leve. Monchè, jou swa sa, ti sè m nan pran anpil kou. Men, li bay kou a reyèl, men se te yon sèn ki t ap filme pou te lage sou YouTube. Mèsi a tout moun ki rele nou lè yo te aprann nouvèl la, ki senpatize avèk nou. Mèsi a tout moun tou ki remonte moral nou, notamman Eric Jean Baptiste ki eksplike trajedi pa l, li apèn fenk marye, papa l mouri, Yves Marie Chanel, yo anpil, yo anpil, yo anpil. Chak moun ki ekri Jean Ismaël Valestin, li rakonte istwa pa li. Lanmò s on fenomèn natirèl. Nou ponkò kapab abitye avèk li. L ap pran tan pou nou abitye avèk lanmò. Mèsi a tout moun ki ban nou fòs ak kouraj pou nou travèse eprèv sa a ki trè trè difisil pou nou menm. Mèsi e bon depa Jeanty Valestin. Bon depa, bòn travèse. Mèsi a tout fanmiy Valestin an nou konnen k ap soufri nan kontèks difisil sa. Gon gwo fanmiy Valestin, gon matant mwen k ap viv laba, mwen oblije retire l sou gwoup la. Se dènye pitit fanmiy nan, mwen oblije retire l sou gwoup la. Fanmiy Valestin an, mwen oblije retire l sou gwoup la. Paske mesaj ki pral pataje nou pa vle l choke davantaj, nou retire l sou gwoup la pou yon ti tan. Men mwen menm, m pran swen pou m ap pale avèk li e gen lòt moun k ap pale avèk li. Mwen la avèk nou aswè a, jan mwen te di nou, se paske Guerrier pa Ayiti, se yon obligasyon pou mwen la avèk nou, men e pa paske Jean Ismaël Valestin anfòm. Depi m fin pran nouvèl la, mwen gon tèt fè mal san rete, piske m pa te atann a sa. M pa t gon moun m konnen ki ta pral mouri. M konnen lanmò li egziste, kowona n konnen egzistans li, men s on moun ki te ap reprann li, men jodi a, li ale kite nou. Ainsi va la vie. Mèsi ankò a tout moun, tout moun ki te akonpanye nou. Lendi akonpanye nou pandan jounen an, k ap ekri nou, moun ki Ayiti, moun ki aletranje, fanm tankou gason, k ap di n kouraj, e n di k ap eksplike n istwa nou, istwa pa yo, istwa yo veki, de manman, de papa, de yon pwòch yo ki ale kite yo. Li nan mòg, dat fineray la ponkò fikse, m ap gentan pataje l avèk nou. Mèsi ankò e bon kouraj a fanmi Valestin, fanmi ke mwen fè pati de li a. Kòm nou la avèk nou, fò nou, nou te anonse l yè swa, se nou menm ki pral gen lapawòl, piske jodi a se 2 mwa depi asasina Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik, piske l te an fonksyon, se pa t yon ansyen prezidan, se te yon prezidan an fonksyon ke yo asasinen. 2 mwa aprè, nan ki pwen nou ye nan ankèt la? Èske l te merite mouri? Se kesyon sa yo nou pral ban nou chans pou n reponn aswè a nan emisyon Boukante Lapawòl. Men, kite m di nou, gen evolisyon wi. Jwèt la parèt kòse e batay la make san. Ta sanble Jovenel Moïse te gen yon travay li t ap fè anndan peyi a. Pandan y ap prepare pou siyen yon akò pou remèt moun ki te anfas Jovenel Moïse yo pouvwa a, piske jodi a gen de nèg ki anvi tounen nan BMPAD. Jodi a gen de nèg ki vle tounen nan ona. Suivez mon regard. E se nouvèl m ap ban nou aswè a. Rankont ki fèt yè swa avèk premye minis ayisyen an. Toudabò nou wè Joseph Lambert voye liy. Boukante lapawòl. Kòm si nou li tweet Metronome nan, Joseph Lambert deside ba sa vag. Piske li di politik la li dinamik, a nenpòt kèl moman done yo kapab chanje sou ou. Sa vle di, gen de nèg ki, e kòmsi Lambert aksèpte pou ale nan monosefal la. Men ap gon pataj. Pa gen kenn pataj de responsablite, se pataj gato ke li ye. Gen de nèg ki te pèdi ona, ki anvi gen ona. Men nou konnen menm nèg sa yo gen dosye nan ona deja. Sa vle di yo bezwen vin avè yon moun pou kouvri dosye pa yo. Gen de nèg tou ki gen dosye nan BMPAD, yo bezwen yo vin kouvri dosye pa yo pou yo. Men m ap di Ariel Henry yon grenn bagay. Ou gon arete prezidansyèl nan men w malgre ou pa t gen anpliyasyon an, se Jovenel Moïse ki te nome w kòm premye minis pou vin dirije peyi a. Malgre gen anpil nèg ak fanm ki di, ki di, jodi a k ap sipòte w, ki ba w, ki di w tout sa w ye a, yo raple w e Babekyou ki te chwazi w. Ok? Babekyou yo di ki te chwazi w. Se yon fason pou montre ou se yon kriminèl, ou se yon asasen. Boukante lapawòl. Se Babekyou ki te chwazi w kòm premye minis. Ou dwe gade antouraj ou. E fò w wè soti w nan sa w ye la. Paske nan sa w ye la, wout w ap pran an, w ap anfonse peyi a pi fon davantaj. E nou mande w pou fon kanpe nan wout w ap pran avèk peyi a, Ariel Henry. M pa konn si n konstate sa n wè k ap fèt an Gine Konakri. An Gine Konakri, Alpha Condé, poutchis yo, yo menm yo pran li, Mamadi Doumbaya, jenn gason ki gen 41 lane sèlman, piske misye fèt an 1980, jenn gason 41 lane ki fè koudeta a. Sa k fèt an Gine Konakri an, se yon jenn gason ki gen 41 lane, 1980 l fèt. Bèl wotè, enben, li sansibilize twoup li an fonksyon de fòmasyon ke l genyen, oke, an fonksyon de fòmasyon ke l genyen, yo chavire Alpha Condé. Men w ap gade, gen anpil Gineyen e Gineyèn ki t ap soufri petèt de absans Alpha Condé. Mwen swiv radyo Espas anpil ki an Gine Konakri. Mwen gade radyo tele gineyèn anpil tou. A di, ou wè moun yo, yo gon satisfaksyon paske Alpha Condé pa la jounen jodi a. Ki diferan de sa k ap pase an Ayiti a. Jovenel Moïse asasinen, pa gen kenn moun ki vle asime responsablite a. Mamadi Doumbouya, ki se kolonèl lan, li asime koudeta a, ki diferan pou nou isi. Paske lè w ap batay, ou di entèl k ap dirije peyi w la ap mal dirije peyi a, ok, menm si l asasinen, fòk gon moun ki rese, ki, m pa konnen non, fòk gon moun ki revandike kadav la. Ke nou fè anpil fwa an Ayiti. Si gon gwoup moun ki revandike kadav la, batay ki gen la fini deja wi. Gwoup moun sa t ap pran pouvwa. Yo jete Alpha Condé, m gon jounalis an Gine Konakri ki rele Savané Sekou, m pale avè li regilyèman. Jiskaprezan m pa konn kote Alpha Condé ye. Men Mamadi Doumbouya li reklame koudeta k fèt an Gine Konakri a. Men wè pèp li avè l tou, moun yo kontan. Yo di yo t ap mal viv avan yon diktati an Gine Konakri. Men lè w rive an Gine Konakri, ou santi s on ti peyi, se vre s on ti peyi, men gen aktivite k ap fèt ladan, moun yo ap enjoy yo. M te gen chans patisipe nan yon dine delegasyon an lakay Kamala Kafala, pi gwo milyonè ki genyen an Gine Konakri, men se sou wo patwonaj Alpha Condé la nous sommes en 2018. Kamala Kafala se yonn ki envesti dans le social, e li ki fè stad pou seleksyon gineyèn nan, se li menm ki fè, ki li ki antretyen lame an Gine Konakri, se li ki konstwi kazèn pou militè yo an Gine Konakri. Rive lakay li, se yon nèg ki près ap viv nan 10 kawo tè, jèn gason byen pòtan, bagay nòmal. Ki diferan, m di, jan di isi a pa gen moun ki reklame kadav Jovenel Moïse. Ariel Henry ap pare pou siyen yon akò avèk ekip ki te anfas Jovenel Moïse, nou wè MTV, sa vle di Boulos ap tounen an fòs. Nou wè Youri Latortue AAA ankò. E fizyon e SDP. Men kòm Pierre Esperance pa nan Ariel Henry a, nou raple nou Ariel, rnddh te pwodui yon rapò ki moutre Ariel Henry abitye pale avèk Joseph Felix Badio. Pou yn fwa, Pierre Esperance oubyen rnddh, li gen menm pozisyon avèk Pierre Esperance. Alò, avèk Stanley Lucas. Stanley Lucas avèk Pierre Esperance, pou yn fwa, yo gen menm pozisyon. Se sa wi Lambert rele politik la pa dinamik lan. Yo gen menm pozisyon. Paske Stanley Lucas montre Ariel Henry pale de mwa novanm a krim nan, Ariel Henry pale 64 fwa avèk Joseph Felix Badio, youn nan otè entelektyèl lanmò Jovenel Moïse. Youn nan asasen Jovenel Moïse selon tout rapò ki pwodui yo. E nou wè rnddh depoze plent, Viv Ayiti tou depoze plent kont Ariel Henry ki ta patisipe nan lanmò Jovenel Moïse. Hein? Li depoze plent kont Ariel Henry kòm moun ki ta pati non l ta lonmen nan Jovenel Moïse. Men piga n panse lè nou wè Viv Ayiti fè rapò sa, lè nou wè Pierre Esperance fè rapò sa, piga n panse se renmen yo renmen Jovenel Moïse non. Yo jis rayi Ariel Henry. Kòm yo rayi Ariel Henry, kòm yo rayi Ariel Henry, fòk gon fason pou yo demaske Ariel Henry sou sèn nan. Fò yo frennen Ariel Henry nan mache prese ke l gen la pou l mete de kote ekip Jovenel Moïse ki bay pouvwa a. Boukante Ebyen, kòm te gen plent ki depoze bò kote komisè gouvènman an, ebyen, komisè gouvènman Pòtoprens lan, Mèt Belford Claude, li ekri Maten Bout, mouche Bout, pou mande l Ministère de la Justice et Sécurité Publique, Port-au-Prince, 7 septanm 2021, 2 mwa aprè. Mouche Maten Bout, prezidan, direktè jeneral konpayi Digicel. nan biwo li. Objet, demande de relevé d'appel téléphonique. Mesye Bout, Komisè gouvènman prè tribinal de premyè enstans Pòtoprens, li salye w, li prezante w tout konpliman e li mande w pou achemine nan pakè l ap dirije a, relve apèl telefonik ki pase ant nimewo sa m pral bay la, 38 76 71 07. 38 76 71 07 e 37 32 20 76. Apatenan rèspèktivman a mesye Joseph Félix Badio. 38 76 la, depi yo di w efektivman, se sa n te di a. 38 76 71 07, se pou Joseph Félix Badio. E 37 32 20 76, se pou Ariel Henry. Premye minis, alò, komisè gouvènman an ale, li di, se apèl ki soti, apèl ki pase soti premye pou rive 15 jiyè 2021. Ou wè, li pa ale nan 64 fwa y ap pale de li a non. L ale de premye pou rive 15 jiyè 2021. Sa vle di, kòm komisè gouvènman gen yon plent nan men l, li konn de kisa l ap pale a. E li di demach sa a enskri nan kad verifikasyon otantisite de nouvèl enfòmasyon founi nan kad rapò. Wè, m pa t ko menm li non. Gade, komisè gouvènman k ap fè travay li, li di se nan kad nouvèl enfòmasyon founi nan rapò Rezo Nasyonal k ap Defann Dwa Moun yo ann Ayiti, sa n rele RNDDH, e swit a plent òganizasyon ki rele Viv Ayiti relativman ak asasina prezidan Jovenel Moïse. Komisè gouvènman an di l ap tann enfòmasyon sa yo pou yon evantyèl rekizitwa sipletif nan yon delè ki pa depase 48 èdtan. A vle di, Maten Bout genyen pou l bay relve telefonik sa yo jedi apremidi. A kilè m te resevwa bagay sa a? An kilè m resevwa li? M pa konn kilè l al jwenn Maten Bout pou gen akize de resepsyon, men mwen resevwa l a 6 è 28. A vle di, jedi 28, alò, jedi a 6 è 28, fò Maten Bout voye relve telefonik lan. Non, non, jedi a 6 è 28. A, li kòmanse apati de lè, alò, mwen si m resevwa l a 6 è 28, jedi 20, a 6 è 28, fò komisè gouvènman gentan genyen l nan men l. Pa gen anyen de, kòman m te ka di sa, pou moun ka pral di, kòmsi komisè gouvènman ap entèfere nan dosye komi, jij enstriksyon pase dosye a nan kabinè. M tou di nou sa, li pale de rekizitwa sipletif. A di, te gon dosye nan men l deja, pa yon rekizitwa denfòme, li enfòme komisè gouvè, jij enstriksyon an, se li ki pral trete dosye sa a, yo voye l dosye a nan kabinè enstriksyon, men sipletif, se lòt eleman k ap vini nan kad ankèt Jovenel Moïse la. Nan kad ankèt sou asasina Jovenel Moïse, komisè a gen sa a nan men l. E menm si jij enstriksyon an t ap ekri Maten Bout, fò l te enfòme komisè gouvènman. A vle di sa nou, ak nou wè komisè gouvènman poze la, pa gen anyen ki ilegal ladan, pa gen anyen ki anfrenn lalwa, pa gen anyen ki ò lalwa nan aksyon komisè gouvènman poze la. E li fè l se swit a dè enstitisyon anndan peyi a ki gen kredibilite yo, ki rele Viv Ayiti, ki rele RNDDH, òganizasyon k ap defann dwa moun yo. Li di Ariel Henry pale avèk Joseph Félix Badio. Enben, komisè gouvènman an mande relve telefonik sa yo. Sa vle di, aswè a la, Tout akò mwen tande Sorel Jacinthe anonse ki ta dwe siyen yo, fò yo kanpe sou li. Fò yo kanpe sou li, Jonathan Charles. Fò yo kanpe sou tout akò ki ta dwe siyen la. Si yo jwenn Ariel Henry te konn ap pale avèk Joseph Félix Badio, soti 15, soti premye pou rive 15, 15 jiyè, Ariel Henry pral oblije demisyone. Ariel Henry pral oblije demisyone. Men sitou, Ariel Henry pat konn pale avèk Joseph Félix Badio, Pierre Espérance pa dwe janm pale anndan peyi a tou. Boukante lapawòl. E m ap mande ministè afè sosyal pou retire atèstasyon ke Viv Ayiti gen nan men l lan. Radio Mega. Atèstasyon Viv Ayiti gen nan men l, k ap fonksyone kòm òganizasyon nan so, òganizasyon de baz, Si yo verifye pat janm gen apèl ki pase ant Ariel Henry avèk Joseph Félix Badio, n ap mande pou yo retire atèstasyon nan men Rony Timothée, nan men Biron Odjige e Pierre Espérance, l ap kite òganizasyon dwa imen paske n bezwen l kanmenm anndan peyi a, nan men Vilès Aliza, nan men Marie Rosie Auguste Ducéna, Pierre Espérance pa dwe janm pale anndan peyi a. Boukante lapawòl. E si yo jwenn li pale tou, Ariel Henry dwe mete l aleka pou l vin di devan jij enstriksyon an, men ki relasyon l te antreteni avèk Joseph Félix Badio. Boukante lapawòl. Men ki relasyon, men ki sa n te konn pale avèk Joseph Félix Badio. Paske fonksyon l kòm premye minis, si yo ta wè l konn pale avèk Joseph Félix Badio, li pral jwe sou lajistis paske yo pap vle tande l. Paske yo pap vle tande l. Lòt bagay, w ap prepare pou fè yon akò Ariel Henry. Fò w gade antouraj ou. Raple w, ou kase dan w deja nan yon bagay konsèy dè minis, Renald Luberice di w pa gen dwa fè l, ou pa ka, te trè woule. Men jodi a w ap pare pou siyen yon akò. Lè w fin pran akò a, kiyès ki pral siyen arete pou nome kabinè ministeryèl ou di w pral remanye a? Nouvo kabinè ministeryèl la. Kiyès ki, nan ki konsèy ou pral fè li? Ò, tout desizyon w ap pran, fò w fè, se w pran nan konsèy dè minis. Ariel Henry, peyi a malad. Piga w panse SDP sèlman, SDP sèlman pa ka ede w dirije peyi a. SDP pa yon pati politik. Se yon bagay ki reyini yon bann gwoup moun. Dayè, m pral di w, gon defisi SDP genyen jodi anndan peyi a. Gen yon gwo òganizasyon anndan SDP ki di, ki depoze plent pou ou. Men fò n tann plent li a, fò n gade, fò n gade efè plent li a wi. Fò n gade efè plent Viv Ayiti a wi. Boukante lapawòl. Ou pa gen dwa pete kòmsi nan tèt pa w se Marjorie Michel, se Nenel Cassy, se depi w se André Michel, depi w gen 3 moun sa yo ou oke deja. Nan ki peyi? Boukante lapawòl. M konnen kapasite de nwizans yo. M konnen fòs de nwizans ke yo genyen. Men ann al gade anndan peyi a kisa SDP reprezante. Kisa SDP reprezante? Men menm moun wap bat bravo pou li, lal nan eleksyon, to pa dèmann bat li nan eleksyon nan lwès nan sena wi. André Michel to pa dèmann bat li. Boukante lapawòl. Olye w chwa, olye w mache pran baton pèleren w pou w jwenn yon bagay lajman laj anndan peyi a, pou w òganize eleksyon, pou w renouvle pèsonèl politik la, kòmsi w kwè nan André Michel kap di w lòt, wè André Michel? Se dènye moun yon moun ta dwe kwè nan li anndan peyi a. Radio Mega. Dayè, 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 ou wè sa l fè ak Valéry Numa. Ou wè ki ekspresyon l fè ak Valéry Numa? Li di, lè l te di pou l te bay Jovenel Moïse kalòt la, e jwe l t ap jwe. A di, André Michel ka fin fè yon bagay ak li di, li di Ariel Henry, m pa konn anyen de ou non papa, e jwe m t ap jwe wi. Atansyon wi! M pa gen anyen kont tit la, kont, kont tip la non. Men se zèv li k ap swiv li, aksyon l ap poze yo k ap swiv li. On nonm kenbe on peyi ou kraze peyi a, timoun pa ka ale lekòl, biznis kraze, epi di e jwe li t ap jwe ak peyi a. Li di e jwe li t ap jwe ak peyi a. Li di e jwe li t ap jwe wi. Li di se jwe li t ap jwe. Epi jodi a ou ka fè l tout konfyans sa a? E ba chat veye bè monchè. La fò menm bagay Pyè a wi. Mwen menm m pa konn nonm sa monchè. Mwen menm m pa konnen nonm sa. M pa konn nonm sa. Donk, men jwèt ki gen la. E jwèt la kòse. E li make san. Batay ki gen la, li kòse, li make san. Men sèl pwoblèm m gen avè l, m pa t ap gen pwoblèm li make 100. Men m pa wè enterè Ayiti nan tou sa. M pa wè enterè Ayiti ladan. M di w nan rankont ki fèt lakay Ariel Henry yè swa, gen de nèg ki vle tounen nan ona. Gen de nèg ki vle tounen, ki mande ona, Ariel Henry di m ap ba w li. Gen de nèg ki di ban m BMPAD, m ap ba w li. E m di ki nèg ki vle tounen nan ona, nou wè de kiyès m ap pale. Chalmas! Se yon batay pataj ponmkèt, pataj gato k ap regle la, men pa gon batay peyi vrèman. Pa gon batay peyi vrèman. Demen swa m vle fè yon pale avèk mèt, si m la demen swa avèk nou. M vle fè yon pale avèk ansyen minis jistis Lucmane Delille. M panse gon verite Lucmane Delille dwe di sosyete a jounen jodi a. Lucmane Delille dwe di sosyete a ki vrè, poukisa operasyon vilaj la pa t mennen? Poukisa yo revoke l? Poukisa yo revoke l? Lucmane Delille pa revoke paske li te di li pral mennen operasyon kont gang. Non, e pa pou sa. Si m manti, Lucmane a demanti m demen. Men pa bliye, lè Lucmane Delille kòm minis jistis te di yo pral mennen operasyon kont pou mande moun vilaj yo ben yon ti tan, premye moun ki te denonse l se Pierre Espérance. Se Pierre Espérance ki te di l. E Pierre Espérance ki te denonse pou di yo pral fè yon jenosid nan vilaj, nan Gran Ravin, nan Fontamara, nan Tibwa. Boukante lapawòl. Nou pa gen dwa nou bliye vit, memwa nou kout. Gen de bagay nou vle rantre nan tèt moun yo, ò nou konnen e pa sa l ye. Nou konnen e pa sa l ye. Sispann rantre sa yo nan tèt moun. Lucmane Delille, depi si m ap la demen swa, m ta renmen fè yon ti pale avè w. Paske m gen preparasyon m ap fè, gen de bagay nou dwe abouti avè yo nan kad fineray la. Men sitiyasyon ki gen la jounen jodi a. Ariel Henry pran akò a, kouman l pral chanje minis yo, kouman l pral chanje direktè jeneral yo, m pa konnen. Men jodi a, komisè gouvènman mande pou yo bay relve telefonik ki pase ant Ariel Henry avèk Joseph Felix Badio. An ta di ou pral gade sa konsa? Ou pa wè gon bagay ki rele byen prepa lakay oubyen byen konte mal kalkile? Ou byen konte, men ou te mal kalkile. Gen lòt paramèt ou pa t metrize. Men jodi a fè Jovenel Moïse 2 mwa depi yo asasinen l lakay li. Jodi a yo te dwe tande, yo te dwe tande jan lagè sivil pou yon dezyèm fwa yo pa rive tande li. Enfòmasyon ke n genyen, se yon pwoblèm kouran ki poze, pwoblèm elektrisite. Yon gwo dosye konsa, èske se pa eksprè yo fè ke yo mete pwoblèm kouran? Men se yon dosye yo tande lajounen. Se yon dosye yo tande, y ap tande lajounen. N ap louvri kabinèt la, n ap louvri chanm nan, komisè, m konnen enstriksyon an li sekrèt, gen vantilatè ki vann, gen ti bagay yo vann, ba kòman yo rele yo, bagay rechajab yo, achte yonn, bèf la mouri mal, n ap kòche l mal. Mete anndan an, paske m konnen ou ka fè anpil tan ap tande li, mete l anndan an. Bon, ministè de la jistis avèk CSPJ, m konnen nou pataje pakè e tribinal yo ansanm, degaje n pou n bay pakè yon jeneratris. Ok, pakè bezwen yon jeneratris. Pakè bezwen yon jeneratris. Men, min de ryen tou, gen santral Kafou a ki fini. Poukisa yo pa limen santral Kafou a pou bay pakè a kouran sou Bisantnè a la kounye a? Tèlman m di nou moun isi gen kou anba men yo. Kòmsi pou y ap trete yon dosye prezidan pou yon ti pwoblèm kouran. Kòmsi gen ti jeneratris ki vann 250 dola. Fè pakè a kado yon nenpòt moun. Radio Mega. Nenpòt moun fè pakè a kado yon ti jeneratris monchè. Fè kabinè enstriksyon mèt komisè Garry Orélien kado yon ti bagay la ki vann 250 dola ameriken, 25 mil goud. Gen yon pakèt nèg ki fè kòb sou Jovenel Moïse. Bay pakè a sa. Bay pakè a sa monchè. Se yon bagay jij la pral ekri. On nonm vin nan men w. Bon, ok. Lè jan lagè sivil fèmen nan penitansye, li jwenn van 24 sou 24. W ap fè dezèdtan avè l, w ap reziye w, se yon moso ka, yon moso papye w ap pran pou fè van, yon evantay w ap pran pou fè van. Pa gen bagay w ap, bèf la mouri mal nou kòche l mal. Dayè nou wè eta peyi a monchè. Tout kote w vire gang. Pandan m ap vin nan radyo a la, m kwaze avè yon machin lame Dayiti. Nèg yo gen gwo zam nan men yo, yon machin ki gen, kòmsi pòt yo ouvri, yo retire pòt yo, kòmsi w ap panse se yon bagay serye nèg ap regle. Gang anvayi tout yon peyi, epi nèg la gen gwo zam nan men l ap flannen li menm. Se pou nou fè wè. Men si n ap fè yon bagay, ann fè l. Gen anpil aktivite ki òganize nan okazyon 2 mwa asasina Jovenel Moïse. Nan Pòdepè te gen gwo aktivite e nou wè madan prezidan li menm li tweet, li fè anpil tweet ki fè anpil pale de li pandan jounen an. Ban m jis li tweet yo pou nou piske se nou menm m pral bay pale aswè a e jan n di l la Martine Moïse ki pale de mari li. Martine Moïse di 2 mwa aprè yo fin pete je l, asasinen l, prezidan asasinen prezidan Jovenel sovajman. Mwen pèdi mari m, frè m, timoun yo pèdi papa yo. Pèp ayisyen pèdi lidè l la ki t ap chanje kondisyon lavi l. E gon lòt ankò, Martine Moïse di batay politik la, li ekonomik. Sa pa ka fini konsa. N ap onore memwa prezidan Jovenel. N ap kontinye goumen pou solèy la klere pou tout sa ki pi fèb yo. Sa fè 2 mwa yo kraze tout zo prezidan Jovenel. Yo fè l pou yo di moun ke tèt kana pa gen dwa moute tab. Yo fè l pou yo, pou di moun ki soti lwen, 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 yo pa gen dwa pran sant lavi miyò. Se pou sa jodi a, n ap makònen vwa nou ak vwa pèp la pou n kontinye mande jistis pou Jovenel Moïse. Vwala ansanm de tweet Martine Moïse li fè jodi a nan okazyon 2 mwa asasina mari li. M pral ban n pale 2 mwa aprè, kote nou ye? Èske Jovenel Moïse te merite mouri? Poukisa, selon nou menm, yo asasinen Jovenel Moïse? 7 jiyè 2021, 7 septanm 2021, 2 mwa. Jou pou jou, dat pou dat, asasina Jovenel Moïse lakay li kòm prezidan de la Repiblik. 305 se 77 05 25, 46 94 20 20, se 2 nimewo sa yo sèlman nou genyen pou n kapab pale avèk ou aswè a nan emisyon Boukante Lapawòl e se nou menm m tande sou 2 mwa aprè sou asasina Jovenel Moïse. 46 94 20 20 bonswa. Bonswa mesye Naël. Bonswa. Bonswa nou tout se Toko Deleya. Mèsi. Monchè ou konn pwoblèm ki prezante yo kouri twò ba Jovenel antèman an. Paske 1 yo fè twò rapid si pat gen twò rapid m kwè sou 2 mwa tap gentan gen moun ou tap tande menm de lè t konnen l pa tap fè anyen pou yo. Men ou tap gentan konnen gon seri de moun men sa l te patisipe men sa l te fè men sa l te fè. Men gade nan moman nan 2 mwa ou wè l ap kouri konsa. E kounye a ou kòmanse ap pale ou pa wè l kouran. Ou gentan wè gwo rale pye sa gen bagay ki pap janm fèt. Ou pa konprann? Mèsi anpil paske w te rele 305 bonswa. Bonswa Ismaël. Bonswa. M salye w e tout pèp la. M salye tout moun k ap tande m e radyo a. Se gwo radyo. Gade isit kote m ye nan Minnesota, nan rak bra Etazini, dènye peyi ki nan Etazini an. M koute w chak jou. Mèsi. M kite travay mwen, m konn al tande w nan twalèt. M pa bezwen di w. Paske si m pa tande sa, Gon nèj ki pral vini la monchè Ayiti sa pral detounen m. Radio Map di w mwen menm m se yon oditè relatif avèk radyo sa. Monchè m pa kwè gen lòt.